Hey, bonjou tout moun. Jodi an se yon jou ki vrèman enteresan, ki pral enteresan pou nou. Paske souvan mwen nou poze ti kesyon kilè 10% ap vini, kilè lòt 10% ap vini. Donk m pa t ko vle opine sou sa, men paske li potko ap fèt. Men jodi an la, se yon jou ki vrèman espesyal, paske se jodi an depite yo pral vote, èske yo dakò pou pwojè 10% an ou pa. Sètadi ke se toujou menm jan, si majorite vote ke yo aksepte pou nou retire 10% an, enben, kounye a la, rès tramite yo pral vini. E moun ki alatèt sa, se, nou konnen l deja, Pamela Jiles. Se yon moun k ap lite pou 10%, pou nou ka retire 10%. E li te nan lit la depi premye 10%. E kounye a la, se li tou ki an chaj dezyèm pwojè sa, ki se yon pwojè pou nou retire 10% nou an. Donk, m pa vle ba nou twòp detay, men asireman ke pi devan, nenpòt sa k gen n ap konnen. Jodi a 3 zè, votasyon ap kòmanse. E gen anpil, anpil depite ki gentan fè konnen ke yo asire ke y ap bay vòt pa yo a. Men nou konnen, li pa fasil, paske gen depite tou ki pa aksepte, paske se moun dwat yo ye, se moun mesye prezidan yo ye, se moun, menm moun milyonè yo ke yo ye. So, yo p ap aksepte, men gen anpil tou ki gentan di wi, yo pral vote. Donk, ann nou rete veyatif, jodi an la, a 3 zè, si votasyon an fèt, depi tout bagay soti pozitif, m ap toujou fè yon ti tèks, yon ti videyo, pou m anonse nou li. E an menm tan tou, apa de 10%, gen moun ki di yo pa ret kòb ankò. Pa fatige w, menm madam Pamela sa a, li fè konnen, li mande pou gouvènman an, omwen moun ki pa genyen kòb nan kont AFP yo ankò, li mande pou gouvènman an ba yo 500 000 peso. Alò, se yon pwojè, se poko konfime, so ann nou tann jodi a, èske y ap aksepte l, èske senatè yo ap vote, alò depite yo, èske y ap vote an favè ou non? E sizanka yo vote an favè, ou menm ki pa t gen kòb sou kont AFP w, w ap toujou kapab jwenn yon ti bagay, ki se 500 000 peso ke yo pwopoze, yo fè gouvènman pwopozisyon, alò nan pwojè an, pou yo bay sila ki pa gen kòb sou kont yo. Pa egzanp, mwen gen kòb sou kont AFP m, m ap kapab retire 10% pa m nan, m ap kapab retire yon lòt 10%, men ou menm k ap gade la, petèt ou gen dwa pa gen kòb sou 10% an ankò, paske ou te gentan pran tout. So, 500 000 peso ap fè w di byen. Se yon kado ke l ap ye. E se pa prete yo pral prete w li, se yon 500 000 peso. Donk, ann nou tann, ann nou tann, ann nou tann votasyon an fin fèt. Epi aprè, paske li gen anpil ti bagay anndan l. Menm pwojè sa, li gen anpil ti detay anndan l ke nou pa t ap janm fini si n ta pran pou n detaye yo pou ou. Men, ann nou tann jodi a votasyon an fèt. E pa bliye, si w ap ekri m sou paj mwen an, se ak yon plezi pou m reponn ou. Men fòk ou poze kesyon. E pa voye odyo ban mwen, pa rele m. Men depi w ekri m, ou poze m yon kesyon, se ak tout plezi pou m reponn ou. Se mwen menm toujou. M ale, n ap gentan wè. Jodi a la m fèk leve. Men, m santi jounen m pral bèl paske m pral wè moun yo pral vote 10%. 10% ap fè m byen, m panse l ap fè w byen tou. Ann ale. Ann priye.